Ou gen twòp lajan. Ki bò? M sonje lontan. M sonje lontan. Oh, a pa sot li m ap jwe pou ou. Gade, men mwen te sot li m ap jwe pou ou. Ah, mwen, bon, konn tout bagay. Mwen fè tout bagay nèt, wi, atis. Granmoun nan vle fè m swe, papa. Granmoun nan vle fè m swe. Bon, sa pa pil reta sa, men. M pa t la, men, ou konnen, men. Piti sa pa ba l bon non pou l touye. Non, misye konn jwe boul wi, men. Mwen boul e fè m fè l wi. W ap di m konn jwe, m pa ka wè devan nèg sa. Non, misye fò anpil. Misye fò, m konnen misye fò anpil. Yon sèl bagay m rayi nan li. Nan tout sa l ap fè fò l met yon ti komedyen. Wi. Sa fè Junior ap fè sa a? M ap fini, tanpri, tanpri. Telefòn, telefòn sone. On fanm, e pa lòt bagay non, on fanm ki rele. Non, yo patnè m wi, Sendomeng. Non, bon, bon, mwen sou kon. Kounye a, nèg sa yo kòb y ap mande, frè m. Depi w wè sa e kòb y ap mande, frè m. Ah, sou kon. Ranje kò w pa bay machin nan pase menm. Ye alo. Ye, ye, sèvitè, sa k ap fèt la, papa? Oh, Adley menm sa k gen la, frè m? Hey, gad revanj, mesye. Konnen nou poze, n ap fè gwo nèg nan Chili, frè m. Ti spò m ap fè la a menm. Epi met do moun atè, anyen ankò baz. Ou konnen e konsa bagay la ye nan Sendomeng baz. Banm diw, an palan de sa menn, gade pou wè si w ka voye yon 50 dola prete m nan menm baz. Prete oubyen kado m pa konnen, jere m yon 50 dola nan menm. Poukisa w di? M pa tande sa w di an menn. On 50 dola pou prete m, on 50 dola pou voye prete m. Fè ti ekate kote w ye an, petèt ou pa gen siyal menn. Ou menm pou k deplase kote w ye a baz, pa ka sipòte m yè, ou te tande m byen talè a, si w pa tande m byen konnya, ou menm pou k deplase menn. M pa tande nou menn. Alo? Alo? 50 dola, 50 dola pou voye prete m. Ou pa tande m toujou? Ebyen ok, ban m di w, ti dam m te wè sou pwofil ou avèk madanm ou avan yè a, ou ka ban m kontak manzè menn? Aah! Ou afè fanm nan menn! An e sa w ka tande monchè vouzan pou tande mèd kyèt manman w. Ay! Misye konprann. Yo modope li. Yo modope l.